Ke jou 25 la, avè l korespondan nou nan Pòdepè konsènan enfòmasyon nou te bay nan kòmansman jounal la ki gen pou wè ak bandi ki t ap fouye yon gwoup pasaje sou wout lan nan Pòdepè lè kòtèj Gwo Mòn, Gwo Mòn, wi. Se sou wout, wi, ki soti Pòdepè, lè yon kòtèj ki te genyen premyè dam nan t al tonbe bab pou bab sou gwoup bandi sa, kote n aprann gen yonn ki mouri nan echanj de tir. Wi, se sa enfòmasyon yo te fè kwè, genyen 2 nan bandi yo ki mouri, men gen chofè bis San Sousi an ki blese, genyen plizyè lòt moun ankò ki blese. Rock Juvens avèk nou. Rock Juvens Clavel ki di nou pasaje yo ankò rete sou chòk. Bonjou Rock Juvens Clavel. Bonjou Clavel, bonjou Guerrier, bonjou a tout oditè e oditris k ap swiv jounal Premye Okazyon Gran Boulva. E nou te nan wout pou n antre Pòtoprens maten an, Pierre Renel, e nou te anba yon ti otobis ke tout moun konnen, ti otobis yo rele Papa Dam yo. E pandan nou rive nan zòn Kafou Tèl, avan ke w pran komin Gwo Mòn, e nou te kwaze avèk yon lòt ti yaz, yon lòt ti machin Papa Dam ki di nou retounen. E chofè otobis ke m te ye ladan an pa t fè tèt di vrèman. Li te retounen, men pandan l ap retounen, nou vin kwaze avèk kòtèj e premyè dam nan ki te nan Nòdwès, ta sanble ki t ap antre Pòtoprens. E kòtèj premyè dam nan fè machin ke m te ladan an retounen. E pandan nou rive nan zòn Kafou Tèl lan, nou kapab di ke se vrèman barikad epi anpil katouch e ki t ap tire kote bandi yo te kanpe otobis San Sousi, yo fouye otobis lan, yo mete katouch e sou otobis lan, chofè a li menm ki anndan bis nou ye kounye a lan, nou pral gade si yo ka ale lopital avèk li, li ansanm avèk nou la, nou pral fè yon ti pale avèk chofè ki te sou otobis San Sousi an ki pral esplike oditwa Karayib FM yo kijan sa pase. Chofè, ou sou Karayib FM, èske ou ka esplike nou kisa k rive w maten an nan zòn Kafou Tèl? Monchè, se mandan te nan soti Sen Lwi di Nò, pou destinasyon Pòtoprens. Epi, mwen menm, se chofè San Sousi a, ke m ap mache an batri. E, finalman, e a plizyè repriz, mwen toujou double nan wout paske gen repwòch, yo toujou di konsa, San Sousi, plizyè pasaje di, San Sousi vin mete Patrik deyò nan Sen Lwi di Nò, men li gon chofè, chofè sa se moun Sen Lwi ye tou. Se li menm ki tèt de pon pou San Sousi a. Epi maten an finalman mwen soti a 2 zè Pòdepè, li menm li soti a 2 zè tou. Epi menm si m double l, apre sa, li mande m pase, m ba l pase. Epi imedyatman nou rive nan zòn Site Savann Kare pou Kafou Tèl la. Epi lè m sote sou yon barikad, men li menm, li pase, yo pa fè pyès reyaksyon sou li. Epi mwen menm, lè m foure tèt dèyè pou m pase san ezite, nèg yo vide bal avèk yon seri de kalib de zam. Premye fwa mwen m tande son sa yo, paske 2004 ke m te Gonayiv, m pa t janm tande son sa yo. E anpil zam tire konbyen èdtan. E lè yo di konsa ke gen youn nan yo, paske mwen m pa konnen yo nan fè nan, si se nou, yo di, de lan, p ap pran nan bal non mesye. Se yon lòt fason pou nou tiye wi. Kounye a, lè m tande yo di sa, tout bout mwen yo kite bal ladan. E w ap jwenn moun ki nan do pasaje k ap pran bal kanmenm, paske mwen menm, gras a Dye, m pa pran nan bal yo, malgre yo vide bal sou mwen, m pa pran nan bal yo. Lè yo wè sa, yo di yon lòt fason pou yo tiye mwen. Epi, sa m gen pou m fè, m pete yon vit, epi m soti, men soti m soti, m tonbe nan yon twou, epi m defann, m fè defans si mwen, men pandan se tan la, m kraze, bon, kòm nou tout n ap konstate la, ke mwen m kraze finalman, tout figi mwen, tout kò mwen depatcha. Bon, malerezman, epi yo fouye bis la, yo pran tout bagay, tout sa m te genyen yo pran yo, epi answit, m vin evakye kò mwen pandan lapolis vini e m konfime se lapolis. Bon, m oblije parèt pou yo kapab konfime si se chofè a, men malerezman nan jan m kraze a la, si yon moun te rekonèt mwen, l ap di se pou ta wè se mwen menm. La, e Pierre Renel se chofè ki t ap kondwi otobis lan, men nou gen yon lòt pasaje tou. Pierre Renel ki te nan bis lan. Zanmi, e kisa ki rive w maten an nan otobis San Sousi? Bon, nan otobis San Sousi a, mwen soti Sen Lwi di Nò, mwen te akonpanye a madanm mwen, mwen ta prale. Pou m ale rantre, m ale lopital e Mibalè, paske madanm mwen pa byen ditou. Osito ke nou rive nan blòk la, e le moman m tande gon premye wòch ki fèt nan vit kote m chita, m di woy, nou pran menm moman an tou, epi se konsa yo anvayi machin nan ak katouch, e menm kote apre sa, yo fè tout moun vide kò yo anba, lage kò yo sòti nan vit k ap antre nan pòt, lage kò yo nan bous. E menm moman an tou, nou vole anba, n lage kò, e konsa yo mete pye sou nou, ba nou kout ponya, epi tou retire tout bagay ki te nan men nou, fouye nou, pran tout pyès nou, aktyèlman la m lage 100 pyès, m jwenn yon woulib la k ap lage m Pòtoprens, m pa gen yon goud nan pòch mwen, menm pou m peye machin a madanm mwen, e madanm mwen pa ka sipòte, donk se yon bagay ki katastwofik, se yon bagay nou pa ka konprann k ap pase nan peyi a, e se tout nan kò peyi a nèt bagay sa yo ap pase. Nou pa konn kiyès k ap di yon mo pou nou. Jan bagay sa yo ye a, li rann nou tris, gen anpil moun ki pa ta renmen viv nan peyi sa, jan bagay sa yo ap pase a. Mwen menm mwen se blan James, m akonpanye a madanm mwen. Donk se konsa sitiyasyon an ye. Donk m pa konnen kisa nou ap fè pou nou, m pa konnen. Se tout sa sèlman m te ka di. E Pierre, ou konnen ke machin nan l ap kouri, m pa konnen si w resevwa nou trè byen. Sa se kèk temwanyaj e kèk pasaje ki te andedan otobis lan maten an nan zòn Kafou Tèl, bandi nèg ak zam rive fouye bis la, kote tout sa pasaje yo te pote e nan bis la, yo pran yo nèt. E n ap di ke nan moman n ap pale an la tou, kòtèj premyè dam nan li ale e sitiyasyon li menm li retounen alanòmal, men tout pasaje ki te abò otobis ke bandi yo fouye an, yo rete sou plas piske yo pa gen anyen nan men yo, bandi yo pote ale tout sa yo te gen. Sa rive souvan nan wout lan, nan pozisyon menm kote sa rive jodi a? Èske se trè souvan, èske nou konn anrejistre jan de ka sa yo avan sa? Rock Juvens Clavel, èske sa konn rive sou wout lan, bandi fouye machin deja? Nou pèdi kontak ak Rock Juvens Clavel, ki dayè te di nou kòm yo sou wout, donk sa ka rive ke gen pwoblèm kominikasyon. Kounye a, nou pral transfere w. Vwala, donk nou pa rive jwenn Rock Juvens Clavel, men nan ti pale n te gen ak li, li di se sa rive plizyè fwa deja, kote genyen bandi ki ap ransone moun nan menm espas sa. Nou ta pral konfime ou enfime avèk li enfòmasyon ki te fè kwè ta genyen 2 nan bandi yo ki ta mouri nan echanj kout zam nan moman kòtèj premyè dam nan te rive sou plas, donk t ap travèse zòn sa. Donk nou di l se nan zòn Gwo Mòn, se la sa rive maten an, kote genyen yon bis San Sousi bandi atake, chofè a ak plizyè pasaje sòti blese. Donk sa rive nan zòn, ban m gade si m ap sonje non an, se zòn Kafoutèl, Kafoutèl, sizyèm seksyon komin Gwo Mòn, se la ensidan sa a pase maten an, kote bandi ak zam fouye plizyè otobis ki asire transpò an komen Pòdepè, Pòtoprens, nan zòn Kafoutèl, avan w pran komin Gwo Mòn, sa pase byen bonè maten an. Nou t ap koute talè a temwanyaj chofè lan ak sèten pasaje. Rock Juvens Clavel, ou ankò ansanm avèk nou. Pierre Renel t ap mande w toutalè a, èske sa rive souvan ou sa rive deja ke bandi atake? Wi, se a repetisyon, se a repetisyon nou kapab di, e Guerrier, men nan zòn kote sa pase a, se pa t yon abitid nan zòn Kafoutèl lan. Se te toujou nan zòn Senma, lè w pral pran zòn Kafoupèy, se nan zòn sa a, e n ap di ke nan zòn Latibonit lan, otobis ki konn soti nan vil Pòdepè pou rantre nan kapital peyi an, toujou gen pwoblèm lè yo rive nan zòn sa a. Men, se nou kapab di, se pou la premyè fwa nan zòn Kafoutèl la, yon jan de ensidan rive konsa, men sitou nan zòn Latibonit lan, se nan zòn sa a ke otobis Pòdepè yo toujou sibi anba men bandi. Enfòmasyon yo, yo te fè kwè ta gen 2 bandi ki tonbe, ou konfime sa? Bon, nou kapab di nan moman n ap pale an la, nou te jwenn enfòmasyon an e ke genyen 2 bandi ki tonbe nan echanj de tir avèk mesye ki te nan kòtèj e premyè dam nan, men lè nou pase a, nou pa wè okenn moun atè, se sa k fè nou pa ka di wi ou non si vrèman gen bandi ki tonbe. Eben, mèsi anpil, Rock Juvens Clavel. Moun ki blese yo, yo pran wout lopital avèk yo. N ap di ke sa ki enpòtan la, Guerrier, se kesyon de lè otobis yo kite vil Pòdepè. La, fòk pakè Pòdepè li menm, li ta pran responsablite li pou ke omwen bis yo ta kite a 6 è di maten olye de 2 zè di maten an. M panse ke pakè Pòdepè dwe pran responsablite l nan sans sa a pou ke li chita avèk asosyasyon chofè yo pou bis k ap kite Pòdepè yo, ni komin Sen Lwi di Nò tou, ta kite a 6 è di maten olye de 2 zè di maten. Paske genyen ki sa l ye, lè w kite komin, lè w kite vil Pòdepè, se jis lè w rive nan komin Basen Ble, ou jwenn yon, nan komin Sòsòl, ou jwenn yon premye sou komisarya. Aprè sa, lè w rive Basen Ble, ou jwenn yon lòt sou komisarya ankò. Men depi w kite Basen Ble, se jiskaske w rive Gwo Mòn, ou vin jwenn yon sou komisarya. Sa vle di se pakè Pòdepè pou ki pran responsablite l, pou ki fikse orè bis yo dwe kite vil Pòdepè pou yo rann yo nan kapital peyi a. E kisa ki fèt avèk blese yo, yo lopital ak yo? Alo? Wi, blese yo, èske yo pran wout lopital avèk yo deja? Wi, yo pran wout lopital avè yo. Nan moman m ap pale avè w la, la, m fèk rantre nan komin Gwo Mòn. M pa konnen si y ap rete Gwo Mòn pou yo ka pran premye swen, m pa konnen si yo prale Senmak tou, ou di mwens Gonayiv, men moun ki blese yo, yo nan otobis ke m te ye a, yo ladan la, e yo pral pran premye swen, m pa konnen si y ap kanpe Gwo Mòn, ou di mwens si se Gonayiv y ap rete avèk yo. Anpil Rock Juvens Clavel, mèsi anpil. Vwala, donk Rock Juvens Clavel, korespondan pèmanan nou nan Pòdepè, men ki sou wout pou rantre Pòtoprens. E se nan moman sa, donk, bandi atake yon otobis san sousi, tire katouch sou yo, plizyè pasaje blese, pami yo chofè a ki nan wout pou ale lopital. Sa pase nan zòn Kafoutèl, komin Gwo Mòn. Donk, yo di m se avan komin Gwo Mòn, men se pa nan sizyèm seksyon. Donk, pou sitiye lokalite yo, yon ti kras difisil, men yo di m se avan komin Gwo Mòn. Ou konnen zòn nan? Wi, m konn zòn. M konn la. Li fè 6 è ak 15 minit, yon fè divè, pou n respire yon ti kras avan nou retounen nan aktyalite a ki rete domine pa sitiyasyon politik la konsènan istwa bèf sa ki te tounen sou tout rezo sosyo yo pandan wikenn nan, yon bèf moun yo di yo tande pale, men pèsonn pa t an mezi pou voye yon ti imaj pou nou sou sa yo di yo te wè. Men sa ki sèten, bèf sa, li te byen bèl, egziste. Nou rejwenn pwopriyetè bèt la ki avèk nou maten an, ki akonpanye de pitit fi l ki vini an estidyo pou eksplike nou kisa li gen pou wè ak bèf sa, yon bèf ki pale, yon bèf ki pran lari. Se istwa, hein, se sa moun yo di. Donk la, li pral eksplike.